M se yon dezyèm bandi, Pwofàn se premye a. Si Pwofàn se yon dezyèm, mwen m se premye a. Tout moun konnen kiyès ki fè m bandi jodi a. M pale, tout moun konn reyalite a. Menm komisè gouvènman an konn reyalite a. Li konnen kiyès ki fè m bandi jodi a. Li konn kiyès ki te ba nou zam. Li konn kiyès ki te mete nou nan sitiyasyon nou ye a. M pa panse jodi a la, e pou komisè a ta di l pa konn anyen de nou. Pwofàn se depite komin Ti Rivyè. Kèk tan, depi avan eleksyon, eleksyon fin fèt, nou toujou ap fonksyone ansanm. Kondisyon yo pa ale byen. Jis lè misye, m ap fonksyone a misye, misye bezwen se moun pou m ap tchwe pou kòb pou li. Ou wè sa m di w? Sa vle di misye pa t kondisyon sa yo l te gen avè m. Misye te gen kondisyon m ta pral mete non chèf mekanik anndan ODV a. Ou wè sa m di w? Apre lè l fin eli, li fin bon. Li wè se, li te di depi l te bon, non tout te bon. Men lè l vin bon, li vin bon pou li sèl. Pandansetan li vin bon pou li sèl, paske l te di se li, e nou menm ki ta pral chèf mekanik anndan ODV a. Si m se yon dezyèm bandi, si m Pwofàn se yon. Paske m abitye ranje machin pou misye deja. Enben jodi a, lè misye fin bon, li pa gen de bagay l ap fè non. Se peye l ap peye moun, li di w al tchwe entèl pou li. Pou tan kòb. Gen defwa m pran kòb la, m pa fè djòb la. Lè l vin wè vrèman vre, chak djòb li ban m fè, li wè djòb yo pa fèt. Li vin santi ke nou p ap sèvi ankò. Lè l vin di e pa m pa tiye tèl moun, m di non monchè, e pa konsa, e pa randevou sa a nou te genyen. Nou te gen randevou, e lè w fin bon, ou t ap ban m chèf mekanik anndan ODV a, e ou konnen se yon pwofesyonèl m ye. M ranje machin pou misye deja. Misye gen plizyè kamyon dlo la, e mwen k konn ranje yo. M konn fè transmisyon ladan l, m konn fè plizyè lòt travay pou misye. Enben jodi a, misye vin wè l mete m nan ka sa. Ti Mepri li menm se koz de Pwofàn. Li vini pou afè de 1 milyon konbyen goud. Pwofàn pran l pou pa rapò m ap site non l, nan jan l gate avni m. Epi jis li wè l pa gen de rezon se Ti Mepri pou l met anfas mwen. Sa a m ap toujou mouri avè l, l ap toujou nan kè m. Paske se Pwofàn ki fè tout bagay sa yo rive la. Jodi a e li k fè m bandi. Ni Leta.